Yo, pwogram yè swa a sitèlman byen pase, man. M al nan pwogram yè swa, tout medam yo sou mwen. Ah, monchè, mwen konnen depi Aji debake yon kote, mwen tout moun konnen sa li ba nou toujou bon bagay, bay mwen donk. Poze, poze, poze. Nou pa janm pap bay manti nou menm. Pa t bose maten an menm. Kòman m bose a menm? Wè, misye pa bose ki te fin pale la? Se sèlman pale, vin yon gwo chalè bat mwen pap! Men sa k fè chas pa pouse la? Gade, wè, wè blag m ap fè. Ah, monchè. Chak jou m ap pede pran bwòs m bose. Bwòs la pa janm vin bose ban m nan menm. Fò pa fè l konsa monchè. Gad mwen menm. Wè jodi a m ap tou pran jounen an konsa m pap janm bose. Ok, ok, ann pran egzanp. E si tankou la, mennaj ou ta pase la kounye a la pou l ta bezwen fè ti bo pou ou. Kounye a w pral wont. Baz, ti poul kay sa pa janm sòti. Kote moun nan pral wè m pou l bo m nan? Ebyen ok frè, bagay cho. Bon si sanzavèm konsa l ap pase la ou pa t konnen. Kote l pral pase a? Epi m tou fache a manzè yè swa m di l fè. Yo, pa pe bouch ou papa, w ap kale nou, w ap kale nou la, mèsi. Pa pale ankò menm, li bon. Men nou mèt ale. Nou mèt. Ah, ok, men fòm yè jodi a, w ap resi kite, w ap resi menm jodi a. Ann ale, ann ale, pito, papa. Ah, mèsi, pa fè sa, ret. Ann ale. Kòman m ye la? Bonjou baby. Bonjou. Kòman w ye? Anfòm. Oh. Sa w gen avè m la? M pa gen anyen. Oh, m twouve w biza, m pa konprann jan w ye a menm. Ah, m tou gen pwoblèm mwen. Pa di m se poutèt ti bo m pa t fè pou ou yè swa ki fè w fache konsa? Ki ti bo sa? Ah cheri, m anvi pran odè bouch ou wi. Ou wè m ko bwose? Pa gen istwa.